Bonjou Ayiti, bonjou Pòtoprens, se toujou yon kokennchenn plezi pou n pote videyo sa a pou ou. Ou sou Sa Ka Aktyalite, chanèl YouTube pa w la, like ak pataje videyo yo epi abòne ak chanèl YouTube Sa Ka Aktyalite. Se yon fason pou n travay e pote plis videyo pou ou toujou. Ebyen, nan edisyon jodi an, nou pral pale w de yon voice oubyen yon audio ke Izo Vilaj de Dye ta voye k ap sikile sou rezo sosyo yo. Sa fè pandan tout jounen an, rezo sosyo yo anflame avèk audio sa oubyen voice sa ke Izo ta voye. Ebyen nan voice sa Izo pale anpil, misye fè anpil deklarasyon e misye ta menm menase plizyè jounalis, ladan yo jounalis Esaïe César ki nan emisyon deba ki se youn nan animatè emisyon Maten Deba nan Radyo Eklè. E misye ta fè konnen jodi a misye itilize zam pa l la kont li menm, li menm lè l ap itilize zam pa l la kont jounalis sa a, piga l tande plenyen. Ebyen n ap tou pwofite kanal YouTube sa a pou n voye yon ti mesaj bay tout nèg ak zam ki nan peyi Dayiti, spesyalman nan è metwopolitèn nan. Chak fwa yo deside lòk oubyen yo deside bloke, n ap di yo se pa gwo zouzoun ni se pa gwo chabrak yo bloke. Se ti malere parèy yo yo bloke nan Matisan, yo bloke nan Fontamara, yo bloke nan Dèlma 2, yo bloke nan Site Solèy, se menm ti malere parèy yo yo bloke. Ebyen, Izo te bloke Matisan e misye deside debloke Matisan. Fini misye fin debloke Matisan, misye monte sou telefòn li, li voye vokal ebyen odyo sa a, nou pral tande avèk mwen kijan Izo t ap pale avèk pèp Matisan an pou l di yo, yo mèt retounen al vakye avèk okipasyon yo, li menm li poze. Jodi a, m p ap salye moun non. Jodi a, m p ap salye moun. Chak jou m ap salye moun, m pa janm jwenn salitasyon pa m nan. M pa janm remèt mwen l. Nou dwe m anpil salitasyon. Sa k fè w wè m fè vòys sa jodi a? E paske konsènan delòk la, jan Matisan delòk la, enhen, m te vle bay kèk ti detay sou sa k pase a. Enhen, pèp la, hein. Bon, moun yo vini, m pa gen kay Matisan. Kilè m al Matisan pou m gentan konstwi tout kay sa yo Matisan? Lè m gade m wè chak jou nèg yo vini, y ap tire gaz, y ap tire bal, nèg yo ap kraze kay malere, malerèz yo. M wè l pa fè sans. Mwen menm m te deside bloke Matisan. Yeah. Pou m moutre yo ke lè y ap kraze kay la, ok, e pa anyen. E kay malere y ap kraze. Leta pran reskonsablite w. Pran reskonsablite w. Si ou voye nèg yo vin regle yon bagay, e m pa kwè Leta ap janm voye nèg yo vin fè dezòd sa nan Matisan. Vin kraze kay malerèz yo. M pa kwè Leta ap lan nivo sa. Gad jan, gad eta Fontamara. Gad eta Matisan. Gad eta Bisantnè. Tout Pòtay Leyogàn rive Granri. Sa k fè Leta pa pran reskonsablite l, li fè wout la pito? La nan santrevil la, la pou wout la kraze konsa pou n pa pran reskonsablite n pou n fè l? Nou sipoze pran reskonsablite n pou n fè l wi. Wi. Ayiti n plis kwè nan kraze, vini, vin kraze kay moun yo. Ebyen sa k fè m te met pye m atè jodi a. M pa ret kwè e dèyè m nou ye. M pa ret kwè e dèyè m nou ye. Paske si n te dèyè m, e pa nan cha m t ap rete kraze kay. Kay nou kraze a e pa ladan m ye. M anndan nèt. Dayè Leta n ye, e desann met pye atè. Fè mennen operasyon met pye atè, woule atè, menm jan militè, m konn ap gad fim, m konn wè militè yo la. Jan yo konn ap deplwaye. E woule atè, apiye lanmi. Epi parèt sou Izo, fè Izo pantan. Wè. Men, ke w vini w ap kraze kay malerèz yo, li pa fè sans. Bon, e palan de sa, m ap tou pwofite di Krisla bòn fèt. Paske m tande e te fèt li. M tande yè, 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 kilè yè? M tande yè e te fèt li. M ap tou pwofite di Krisla bòn fèt. Ok. E nèg ki nan twazyèm yo, chèf ki nan twazyèm yo, tout chèf ki nan twazyèm yo, si n pa met tèt ansanm pou n fè Leta pwòpte Matisan pou nou, rezoud pwoblèm Matisan an, e nou k ap wè l wi. Nou pa chèf vre non. Wè pou n pwouve m nou chèf, Nou sipoze kanpe pou nou tout ap goumen pou yon sèl koz. Wè, pou nou tout ap goumen pou yon sèl koz, wout la fò l bagay, fò moun yo tounen lakay yo. Dayè nou te met moun yo deyò. E nou te met moun yo deyò, sa k pou fèt la dwe fèt pou moun yo tounen lakay yo. Pou moun yo tounen lakay yo. Konnen mwen menm lè m ap pale, kijan m pale mwen menm. Wè kijan m pale. M pa pral kanpe la pou m al di aba Ariel, viv Ariel. Paske mwen menm, m pa konsa. M pa jan de bandi, depi vè pike, depi vè pike m, m grangou, m ap di aba m, m ap di viv. M pa konte, m pa konte pami nèg sa yo. M pa konte pami moun sa yo. M pa konte pami, m pa jounalis, m pa di m pa konte pami jounalis sa yo tou. Ok, jounalis yo. Monchè, nou lèd anpil. Nou lèd anpil. Kounye a, pou sa k ap fèt nan peyi a la, pou valè m kote m konnen nan peyi a la, k ap vòlè kamyon gaz, vòlè kamyon diri, nou pa janm pale sa nan radyo? Epi chak jou, Izo, Izo. Bon, imajine n byen, gade yon, m tande gon kochon jodi a k di konsa, e, o Izo kidnape 150 moun. Zam ou a zam pa m nan, sa w panse k pi pwisan la? Bon, gad jan m lòk Matisan an. Ou wè jan m lòk li jodi a? Avèk ou menm ki di m m kidnape 150 moun nan. Di m kisa k fè plis tole? Paw la fè plis rit, wi. Paw la plis frape. Ou wè gen pi gwo zam ke mwen. Sèl sa m ta swete, lè m jwenn avè w, lè m deside jwenn avè w, lè zam pa m nan m ap itilize l. Zam paw la pou n toujou itilize l. Pou n toujou itilize l. Mwen ap sere. Ok, gen bagay nou konnen, gen enfòmasyon nou genyen menm tout baz k ap fè zak lan peyi a. Men m pa pral kanpe la pou m di konsa, o bagay Ti Lapli pa zakè, Ti Lapli pa fè kidnapin, o Izo pa, non, m pa pral kanpe m al di sa la. Izo fè tèl bagay, wi m fè l. Ti Lapli fè tèl bagay, li kanpe l di l fè l. Jeneralman nou fè tèl bagay, li kanpe l fè l. Wa Bougòy kanpe l fè tèl bagay, li fè l. Nou pa konte pami bandi limena yo. M fè n konn sa. Nou pa vin pou sa la. A Izo k ap pale la. M tou dirèk. M pa nan bagay ap vin kache men voye wòch, ap vin sesi sela. E m gen pou m pale. M gen pou m pale. M gen pou m pale a lwa nan tèt nou. N ap tonbe lwa. M pa konte pami nèg sa yo. Ou tande? A e mafya m ye, m gen zam nan men m, je m pa sipoze chèch. Mwen, gen baz nan peyi a la, si n bezwen kamyon achte, nou mèt tcheke yo, n ap jwenn kamyon achte, kamyon gaz, kamyon diri, n ap jwenn achte. Gen baz nan peyi a la, nou tcheke. M pa sipoze repete mo sa non, paske bat bann pa konn grate. Mafya pa konn grate. Sa k fè m repete l, e paske pèp la gen dwa ap swiv yon seri de bagay, li gen dwa gen moun k ap pale, li gen dwa panse e moun yo ye tout bon, epi e po moun yo genyen. M pa vin pale pawòl je chèch la, bagay sa yo. Tout moun konnen ok Izo fè tèl bagay wi. Afè n ap vin pran pòz e pastè n ye a, pran pòz e bon moun nou ye a manti. A e pou moun ki pa konnen n. Pou moun ki pa konnen n. M wè polis mouri Matisan. Yon polis mouri Matisan ok pandan l vin fè operasyon ok l viktim. Gad jan n pale de li. E sèl Izo k konn boule polis wi. Sèl Izo k konn al nan komisarya k ap boule polis. Antouka mwen menm lè w wè m tiye yon polis e nan baz mwen atake m tande. Antouka m pa p di sa kòmsi pou m moutre m anfas lapolis non non. M pa anfas lapolis. Lapolis la pwoteje e sèvi. E lapolis k ap pwoteje sèvi m, ap pwoteje fanmi m, zanmi m, eskize. E m plen fanmi m ki polis. Ou wè m pa ka anfas lapolis. Wè, men polis ki vin fè dezòd yo. Paske bon polis la p ap vini nan Matisan pou l vin fè dezòd sa yo. Depi fake polis sa yo vini, yo vin bat kò yo nan Matisan, m di sa maladi yo gen an, men m gen piki a. M ap ba yo piki a, m retire maladi a. Wè, m pa anfas polis nasyonal. Antouka mesye, m wont pou nou, mesye jounalis yo. M konnen demen si Dye vle la, nou pral ranse, nou pral ranse. Bon, mikwo nan men nou, nou gen gang nou. Nou pa gen gang nou k ap ban n sekirite, ki sot Dèlma, rive jiska Kanapevè, tout kote k ap ban n sekirite. An an. Mwen m pa gen moun k ap ban m sekirite non. M ta swete pou n toujou gen sekirite pou mikwo nou an. Lè n ban m yon bal avè l, m pa mouri. Lè m fè replik, pou yon bon replik li ye. Enhen. Ebyen oke. Pèp la, m ap di n eskize. Tout pèp la, oke, nou mèt retounen nan travay nou. Tout moun mèt retounen nan nòmal yo. Leta pran reskonsablite w. Pa vin fè dezòd Matisan. E Leta e pran reskonsablite w travay met sekirite nan peyi a. Met sekirite nan peyi a. Depi n konnen kay malerèz nou vin kraze, ap gen dezòd, m pap pran l, m pap pran l, m pap pran l. Afè polis la vini, w ap bay gaz, ou vin fè operasyon, swiv pou wè, depi lapolis vin fè operasyon, li met pye l atè, l antre vin goumen a Izo, m pap bloke lari. Men depi e kay malerèz nou vin kraze, m ap bloke l. M ap bloke l, m di n anpil eskiz, oke tout moun mèt retounen nan aktivite yo. Oke, tout moun mèt retounen nan aktivite yo, mèt retounen nan aktivite yo. E m poze tèt frèt la. Oke. Atis la poze tèt frèt.